Finalman, medam, mesye, ta sanble gen ti bagay k ap pase dcpj anba, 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 anba. Telefòn nèg yo ta gen zanmi vilaj la sou li. E nèg yo, yo ta retrase nèg yo k ap pale a ti bonnonm vilaj la. Kisa yo di? Nou pa konnen. Se menm jan lè n te konn wè gwo toryan yo, yo jwenn nimewo yo, diskite a Anèl. Kisa yo di? Nou pa konn sa yo di. E menm jan an tou. Alò, Gracia Delva, aktyèlman la, si yo t ap arete l, pandan misye pa gen iminite a la, e l pou mentnan pou yo ta arete l pou kidnaping nan. Mentnan, dimanch dènye, lendi dènye, si m pa fè entèvansyon sa yo, Peti chèf lage. Lage. Gade misye di w peti chèf lage wi. Enben lage l non zanmi m. Lage l. Kouri lage afè w. Tande sa byen medam mesye. Gon pakèt nèg nou wè k nan peyi a la aktyèlman. Men kòman yo fonksyone. Swa nèg la popilè, nèg la antre nan dosye, negosye kidnaping pou moun, e poutan l gen pousantaj pa l. Nou tande sa m di nou an wi. Nèg yo antre nan dosye, mwen popilè, mwen se atis, yo pran tèl moun pou mwen, Ebyen kite m al negosye sa pou ou, pou m wè si yo ta pral. Konbyen moun nan mande? 1 milyon 500 mil dola. Oubyen 500 mil dola. Oubyen 300 mil dola. Kite m fon kout fil pou ou. Epi nèg yo aranje kò yo a kidnapè a. Yo di enben n ap pran 200 mil dola. Epi l di moun nan m dakò se 250. 250 mil sa m ap pran. 50 mil la pou mwen, 200 mil la pou ou wi. Epi yo rele moun nan, a misye fè tout sa m fè, misye di kòm se mwen k rele, li dakò fè l a 250 mil. Ebyen, men mwayen, men mwayen pou voye kòb la ale. Yo bay 250 mil la, 200 pou nèg ki sot negosye, fè pòz moun nan, se paske l X oubyen Y, Z li negosye pou li, epi 50 mil li ameriken l vin jwenn ni kote l chita. Se konsa peyi a ye la. E dcpj est au courant. E dcpj sipoze fè ankèt li rive pi lwen. Pa janm bliye John Colem Morvan toujou di nou sa. M salye tout 2000 moun ki la. Gwo 11 è di maten. Gwo jou lendi. M toujou di nou gon ekonomi kriminèl ki pran nesans nan peyi a. Ekonomi kriminèl sa a vle di se kòb sal sèlman k ap brase ladan. Gen moun yo kidnape nan peyi a la, yo mande 500 mil dola. Yo rele swa yon atis, oubyen yo rele swa yon lòt nèg ki popilè, monchè yo pran moun mwen la, yo mande 500 mil dola, monchè gade si w ka fè yon apèl pou mwen. Lè yo rele, yo desann ni, yo jwenn yon antant 300 mil dola. A moun nan di e sa sèlman l ka rive wi, m pale pou ou, li dakò 300 mil dola, e 350 mil dola. Epi nèg la di, m ap mande, m ap mande tèl bagay, ou men oke, w ap fè sa pou mwen konsa, men moun nan ap bay 350 mil dola, 50 mil dola mwen. Se konsa l ye nan peyi a la. Relachman yo fèt sou nego, sou negosyasyon, sou pousantaj. Negosyasyon kidnaping, gen de nèg la se gran negosyatè de kidnaping yo ye nan peyi a la. Yo gen tout tit. Yo direktè radyo, yo atis. Nou mèt poze. Pa gen anyen m di nou nan peyi a, a yon lè pou n pa jwenn ni. Gen nèg ki nan peyi a la ki se direktè radyo, gen nèg ki se atis nan peyi a, se gwo negosyatè de kidnaping ak pousantaj yo ye nan peyi a la. Poze nou, ekri sa m di nou on kote. Dcpj, travay pou ou. Nèg yo negosye kidnaping ak pousantaj. 200 mil dola. Finalman, si e moun pa w, si se yon moun ou konnen, kòm se atis ou ye, monchè kòm se yon gran toryon ou ye nan peyi a, m ap fè l, ou mèt fè yo ban m 100 000 dola pou m ka bay ti mesye yo. M ap fè yo ba w 150 000 dola, 50 000 dola w ap voye l mwen. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm non atis la, pa gen pwoblèm non Gran Toryan, bòs mwen. Epi rele, rele fanmi kidnapè, kidnape a, yo di ke a, 350 000 ou wè yo te mande w la, finalman yo dakò 150 000, ou mèt voye l. 150 000 voye, 50 000 vin jwenn negosyatè la, lòt 100 an rete pou kidnapè yo. Mande brigad afè finansyè k anndan dcpj, ki se baf. Mande bak, ki se brigad afè kriminèl ki anndan dcpj. Mesye, mettez-vous au travail. Le pays a besoin de vous. Mete nou nan travay mesye. Bay enèji nou, bay tan nou, teknisyen k anndan dcpj yo, ti mesye k nan zafè ankèt kriminèl avèk ti mesye k nan afè brigad afè finansyè yo. Tanpri mesye, bay peyi a tan nou. Fon jan pou peyi a. Ankete sou move lajan sal sa yo k ap boule nan peyi a. Tanpri! N ap mande lotri nasyonal aranje nou mete yon reprezantan nou pou anndan paryaj pa m, pou kontwole anndan paryaj pa m. On manb anndan lotri nasyonal. Fon jan mete yon responsab nou anndan paryaj pa m. N ap mande dcpj ankete sou ris sa ki nan tèt paryaj pa m nan peyi a. Tanpri! Ankete si dcpj ou vle konn yon seri de bagay. Arete ris ki nan tèt paryaj pa m nan sou kidnaping Ti Lapli Izo te fè sou li. Tanpri! Dcpj m garanti w si w arete ris ki nan tèt paryaj pa m nan. Bon gade ou mèt arete l sèlman jis paske yo te kidnape l. Tanpri dcpj ou mèt arete l sèlman sou baz kidnaping yo te fè sou li sou plaj li a. Depi w arete l sèlman pou sa sèlman, m p ap ba w manti, ou pral wè kòman gon seri de bagay nan peyi a k pral bloke. Dcpj, dcpj, Direction Centrale de la Police Judiciaire. John Colin Morvan garanti w Frédéric Leconte. Fè brigad afè finansyè travay aktyèlman la. Lage yo nan lari a. Lage yo nan lari a anvan 1 an. Mesye, wè yon peyi mesye. Nèg yo la, nèg yo moute enstitisyon la, k ap pwomote atis, k ap lage lajan sal tout kote atè a la. Nan yon ekonomi kriminèl ki bati anba bouch, anba bouch dcpj la, anba bouch direktè polis la, anba bouch lotri nasyonal, anba bouch Direction centrale de la police judiciaire. Peyi a trè difisil medam mesye. Dcpj ankete. Ankete dcpj sou paryaj pa m. Ankete dcpj, ankete sou ris la. Ris san non, ris ki pa gen non k nan peyi a la. Rusk sa gen de lè e non fransè yo ba li a, ankete sou li. Mande w jis arete misye paske yo te kidnape l. E premyè fwa ou pral arete yon moun yo te kidnape. Ou pral tande koze isi. Dcpj jou w arete Rusk sa. W ap wè mwatye kidnaping nan peyi a bloke. John Colem Morvan ki pale avè w dcpj. E jou w arete Russe sa, w ap wè konbyen nèg nan peyi a k ap anba kòd. Peyi a difisil. Pa achte figi nèg koulè. E n ap mande anketè yo ankete. N ap mande anketè yo ankete. N ap konn ekonomi kriminèl sa a, kote l jwenn kote pou l pou kòb sa a brase. E l brase atè nan figi nou la. Si m pa twonpe m, menm nou menm, nou patisipe nan brase l, nan des autorités. Gadon peyi n genyen mesye. Gadon vye manto k sou mwen la, Ayiti m ta met yon bagay konsa sou mwen, jamè. Tanpri mesye, refè peyi a pou jèn gason, jèn fanm ka gen aksè pou yo nayite kò yo. Tout teknisyen nan peyi a se aletranje y ap travay. Tout nèg ki te ka gen bèl lekòl bagay te sou, ki baze sou teknoloji yo nan peyi a. Tout nèg sa yo al travay nan vye konpayi lòt bò. Nèg, ti jèn tankou nèg Stéphane Vincent yo. Ti jèn sa yo te ka Ayiti la, y ap, yo moute ti lekòl bagay teknoloji yo la, y ap ede moun. Fè lajenès, met lajenès ajou nan zafè teknoloji. Non. Mande nou sa, medam, mesye. Gade yon jèn gason k soti Lèzetazini Damerik. L antre Kanada. L al Lèzetazini Damerik, yo di l se Kanada k bon. Li vin Kanada. Lè l rive Kanada, l wè e pa Kanada k bon vre. Li fè sa l konnen pou l ap tounen Lèzetazini, l al mouri nan nèj la pandan l ap travèse fwontyè. Fredi pete fyèl li. Fyèl li pete, ipotèmi. Te m chèche non misye, ban m yon segond la m ap chèche. Misye rele Fritzner Richard. Fritzner Richard. Fritzner Richard, se yon jèn gason ki soti Lèzetazini Damerik, yo di l se Kanada k bon. Petèt ou pa janm konn si l pa sot fè Chili, Brezil, pase pou l tonbe Meksik. M pa konnen. Men l soti Lèzetazini, yo di l se Kanada k bon, antre Kanada. Antre l antre. Ti jèn sa a antre isit o Kanada. Lè l rive, l wè se pa peyi sa l t ap chèche. Li wè se fredi. Li wè se nèj. Li wè se sa k ap pete fyèl moun. L ap kouri pou l tounen Lèzetazini Damerik. Fredi. Nèj touye l pou l pandan l ap travèse fwontyè la pou l retounen. Ou konprann? Kloke vagabon sa k ap ranse la. Vagabon konsa pa ka vin ranse la ankò. Sa vle di ou konprann yon Ayisyen ki rive Lèzetazini Damerik. Richard sa a, li rive Lèzetazini Damerik. Yo di Etazini pap bon pou ou, pap gen papye, al Kanada. Lè l rive Kanada, li wè se de la merde. Misye chwazi pou l retounen Lèzetazini Damerik ankò. Li mouri la, mò ipotèmi. Fredi, nèj, kokobe l. Sa vle di fredi rive yon kote, l antre, l bloke tout sikilasyon san l. E l mouri la. Lapolis sot jwenn ni la, yon Ayisyen li. Sa vle di nèg la ap chèche yon kote ki pou di l byenvni. E sèl kote nèg la te ka byenvni, se Ayiti l ye. Vagabon mete l deyò nan peyi a. L al rive Lèzetazini, li wè e pa la l t ap chèche. Lè l rive Kanada, l wè e pa la l ap chèche. L ap retounen Kanada pou l wè si l a travèse fwontyè a ilegalman pou l tonbe Lèzetazini ankò. E la, li mouri mò ipotèmi. Sa vle di, li t an kèt de yon vi miyò, li t an kèt de yon peyi ki sanble avè l. Lè l rive nan tout peyi yo, l wè peyi sa yo pa peyi pa l vre, l wè yo pa sanble avè l vre. Sèl kote k sanble avè w li rele Ayiti. Tout sa se otorite ayisyèn yo ki fè sa. Ayisyen ap mouri sou lanmè. Konbyen kanadyen k mouri sou lanmè depi m antre isit? M pa janm tande sa. Pou y ap mouri sou lanmè nan al chèche lavi miyò. Konbyen ti jamayiken, konbyen ti dominiken ki mouri sou lamè? Larejyon an, larejyon an bèl, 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 bèl. Sentoma se nan zòn nan li ye Ayiti. Bèl, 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 bèl. Tou avantyè la m rive Bahamas. Bèl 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 kilè sa m t Santo Domingo bèl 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 m kwè m rive ki bò Jamayik m wè tout kote bèl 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 lamè tout moun ap vann bagay e lè w ap pase nan imigrasyon yo wè tout moun nèt sou travay yon pakèt bèl ti medam yon pakèt jèn ti mesye ou wè tout tou jèn y ap travay tout ap fè kòb. La atè nan karayib la la nan figi nou la. Pa nou yo menm, nou pran tout bò lanmè a, nou remèt li avèk yon pakèt chèf gang, epi yon pakèt nèg Petyonvil menm chita, y ap fè biznis, epi y ap voye moun kidnape moun, yo ret Petyonvil, y ap voye jèn moun Petyonvil yo konnen ki gen mwayen, y ap voye pran yo, fè yo al Vilaj de Dye, fè yo bay pil kòb. Gade w wè tout gangster konn tout kòb nèg genyen, yo konn nan tout biznis moun ye, fè moun pè. Sa w konprann? T ap ranse. Mande chèf, mande chèf, mande chèf baz nou an kounye a si l pa gen si l pa gen nimewo l avèk izo. Nou panse lè nou efase nimewo, nou panse, nou panse dcpj menm pa gen kontwòl yo? Kouri la, depa, efase nimewo gang. Panse ke nan telefòn nou, nou efase nimewo gang. Panse ke dcpj menm pa gen aksè pou l retrase yo. Kisa w konn ap di a Izo? Pou al jwe mizik pou li, sa w konn ap di avè l? W ap konn jwe. Ou wè komisè gouvènman an gentan di ke l ap pral voye manda bay, l ap pral voye envitasyon bay yon seri de nèg ki nan, ki nan, ki nan, ki t al jwe pou Izo. Li gentan resevwa gwo kòb, sa pa fèt ankò. Li gentan, li gentan di tout, tout, tout nèg li. Rekèt gentan fèt pou, pou voye bay nèg yo. Pou l al konnen de ki prevyen, de ki mannigans nèg yo t al jwe pou kidnapè sa yo ke, de ki gen avi de rechèch dèyè yo. Bòs gentan ba yo lajan, gentan bay lajan fè, fè rantre tout. Kote yo? Nou pat gentan wè, e pat, e pat blag li te ye non, envitasyon an. Eske nou janm tande pale de li ankò? Nou janm tande pale de li ankò? Lafontan se brase l ap brase li menm. Se kòb l ap fè, se brase Lafontan ap brase. Èske w konprann? Kiyès ki mèt mizik? Kiyès ki mèt Lafontan? Menm mèt li, menm bòs li yo, e pa li ki bòs atis yo tou? E pa yo, e pa menm nèg sa yo ki bòs kidnapè yo anba a tou? E se t ap yon bèl bagay pou yon komisè di gouvèneman, pou yon pwokirè jeneral tande atis k ap pral jwe pou gang. Ane pwochèn, lòt yo t ap pran rekil. Ou t ap wè gon, m garanti nou, si yo te tande nèg sa yo la, katrèdtan, sizèdtan, nou t ap, nou t ap pral remake ke lan pwochen, si tout nèg pa t ap pran yon rekil nan sèt kesyon de envitasyon e pwodiksyon 5 segond toujou ap fè nèg. Konprann? Depi w wè gen, depi w wè ou gen yon non peyi. Peyi pa fèt nan kesyon de nèg se sipèsta lajistis anba sipèsta. Depi w wè yon non peyi, lapolis anba sipèsta, lajistis anba sipèsta, peyi kraze. Se sa k fè w wè lè Michel Martelly vini, li konnen sa pou l fè, se kraze lajistis, se kraze lapolis. Depi l kraze 2 sa yo, epi kounye a la l ka ap mache jwe bal tout kote paske yo on grenn moun plis pwisan ke lajistis, on grenn moun plis pwisan ke lapolis. Depi w wè sa yo fèt, se fini. Morvan John Colem nan vyòl, yo pa ka arete l paske l se chèf. Morvan John Colem se minis, Morvan John Colem se konn chante, l se atis. Oh oh, li pi fò ke lajistis, li pi fò ke lapolis. Al mèt vyole kenpòt moun la. Ou pa wè gon ti jèn ki tap foure mikwo anndan dèyè yon fi? Fè l jwenn viza non. Tout nèg met tout pwa nan balans lan men fè l jwenn viza. Nèg yo panse ke yo pap gade yo. Zò konprann? Ti jèn nan pran mikwo l wi lap foure nan dèyè yon fi live pandan lap chante. Sèl pinisyon l ka jwenn se yon anbasad ki ka ba l pinisyon an. Lajistis pa konn sa pou l fè non. Ou konprann? Nèg yo mechan mesye. Nèg yo mechan nan peyi a menn. Nèg yo ka bay peyi yon kout men, yo chwazi pa bay li. Ou konprann? Ou konprann? Nou pa di w arete atis. Men, envite atis la pou l di w ke lè l te desann Vilaj de Dye a, kòman l wè bagay yo te ye. Sa w konprann? Figi ki moun ki te la? Kilès ki te la ankò? Non. Yo bezwen lè gen, lè gen eleksyon, Ou tèl nèg ki poze kandida l a la prezidans, tèl nèg ki poze kandidati l, ki poze kandida l a la depitasyon, epi w ap wè l pran telefòn li, Ey, atis sa, sa k gen la? Monchè, m bezwen desann nan dezyèm sikonskripsyon, twazyèm sikonskripsyon an wi. Tèl nèg di m e ou k gen kontwòl li, w ap desann avè m? A monchè, pa gen pwoblèm non. E m atis sa yo ou ka di m sa, sa pou m fè wi la. E men m pral rele nèg yo nan geto a wi la. M ap mande yo sa yo bagay. Aprè sa, alo? Sa k gen la, chèf mwen? Monchè, nèg yo nan geto a di m pa gen pwoblèm pou m desann avè w non, men fò n fè yon jès avan. Konbyen l ap ye la? Monchè, n ap bezwen 150 000 dola ameriken wi. Enben, pa gen pwoblèm non, vin nan biwo kanpay la non. Vin nan biwo kanpay la, kòb la la. Kòb la la, kòb la kach. Kòb la la, kòb la kach. Se pa kòb ki pral sot labank non. Kòb la la, kòb la nan bout sak. Kot kòb la soti? Nan ekonomi kriminèl la. Se konsa l ye. Enben, 150 000 dola atis sa nan men nan, l pral jere baz. Baz la te, li bezwen pou toujou gen kidnapè sa la. Li bezwen pou toujou gen nèg sa, m tande, kriminèl, bandi notwa sa, vòlè sa, yo rele l chèf zòn. Yo toujou bezwen li. Ah, monchè, m pral fè kanpay Petyonvil, wi. M pral fè rasanbleman Petyonvil. Ou pral fè rasanbleman Petyonvil. Oh, ou tcheke baz 257 deja? Non? M pa tcheke l non. Kiyès ki gen kontwòl li? Ah, monchè, enben se tèl atis ki gen kontwòl li, wi. Ebyen, ban m nimewo atis sa non. Baw. Gade non frè m, m pral fè yon rasanbleman politik la nan Petyonvil wi la. Yo di men ou k gen kontwòl baz 257. Wi ti mesye yo se ti mesye m wi, se ti mesye pa m yo ye wi. Ebyen sa n ap fè? Ebyen kite m rele chèf baz la pou m konn sa yo bezwen e konbyen tan n ap fè. Peti chèf, alo, se peti chèf? Wi se peti chèf. E sa k gen la? Ebyen se mwen wi la, atis tèl X oubyen atis tèl Y. Monchè, tèl politisyen ap vin fè yon bagay anlè a la wi, n ap bezwen tèl bagay wi la. Ebyen pa gen pwoblèm non, fè misye sèvi. Ebyen m pral rele l. Konbyen n ap bezwen la? 100 000 dola, 100 000 dola wi, 100 000 dola. Epi tòploplo, monchè nèg yo bezwen 150 000 dola wi la, voye 150 000. Ebyen pa gen pwoblèm non, kòb la la wi, atis sa w ap voye pran l? Epi w ap akonpanye m oubyen w ap tou voye pran l? Baw, yo voye pran l. Pil lajan. Ki lajan? Ekonomi kriminèl la, lajan sal. Epi yo pote l bay peti chèf 257, separe nan baz la, tout nèg gen pil lajan sal yo nan men yo, epi sa yo bezwen fè. Ou konprann?